viv pou moun, ou santi w an pè. Lè w p ap viv pou moun, ou santi w respire pi byen. Lè w p ap viv pou moun, ou santi w gen yon lajwa nan kè w. Ou santi gen yon bagay k ap debòde nan nanm ou lè w pa wè moun, lè w p ap viv pou moun. Byeneme, ban m di w yon ti pawòl, lavi twò kout, tande, pou w ap gade moun, pou w ap viv pou yo. Men kite mele w moun ap pale w mal, kite mele w moun di w fè 10, yo di w fè dat. Bon, kite mele w lè moun di yo pa vle byen avè w, yo pa vle wè w. Viv pou Bondye sèlman tande zanmi m. Ou pa wè w anreta, ou pa wè chak fwa ou vle pran yon desizyon pou fè yon bagay pou tèt ou, antouraj ou yo ap rale w pou pa janm rive, ou pa wè sa, se paske w viv pou moun wi ki fè w poko janm rive kote ou ta sipoze rive a. Ban m di w ti pa ou wè lè w aprann viv pou tèt ou, w ap wè kòman w ap devlope, w ap wè kòman lavi w ap leve.